gon nèg ki sot okay, mwen di e sèl li m vle. Men chak lè mwen bò kote l, w a di e sèl li m ye. M pa konprann. Bonswa ou bonjou a tout moun k ap gade videyo a, sa pral depan de lè w ap gade l lan. Jodi a nou vin pote yon ti sijesyon pou ou de Niska avèk Baky. Nou sonje Niska te fè yon mizik ak Baky ki te rele Bon pou mwen e jodi a Niska soti mizik li ki ekri Ka fè li. Te moutre w kèk pwen k t ap domine nan mizik Bon pou mwen an kote Niska te di Baky m santi w toumante m e lè m avè w kisa k ka di ke m pa fanm ou. Te Baky te tou pwofite di Niska èske lè m avè w pa menm kote kè w bat menm jan avèk kè m? Èske ou vle m jan ke mwen vle w lan? E chak fra mwen vle fè bak, mwen pa kapab. Mwen gen mennaj mwen, m pap vle fwaye m kraze. N ap tou pwofite di w, Niska te nan yon entèvyou semèn pase a kote l te di relasyon l a Baky pa yon relasyon ki vrè. Sa vle di l a Baky yo pa ansanm, yo pap ansanm. E Niska pat ka sipòte mo a, li fè mizik li ki rele Ka fè li. Nan mizik Ka fè li an, li pale de nèg Okay ki sanble avè l. Nèg la depi yo ansanm, ke yo sanble anpil, men pwoblèm ki pase li pa janm ka manke nèg la, men nèg la pa vle konprann li. Sinifi, Niska bliye mo an, li toujou renmen Baky, men Baky pa sou Niska. An menm tan pou n fini n ap tou pwofite di w kote ke w pral gade mizik sa sou YouTube, mizik Ka fè li an, epi w ap swiv, w ap wè tout entansyon, epi w ap tande tout bagay yo san se ki pa nou menm ki di w. Pa bliye abòne w a chanèl sa, pandan ke w ap espere a anpil lòt bagay, lòt enfòmasyon k ap vini. Bye bye, tchaw.